mwen, oubyen w te gen yon sè w, mete sè w nan plas mwen, sa w fè an, si yon nèg ta fè l sa, kòman w t ap reyaji? Kòman w t ap santi w? Wè avan yè swa m al dòmi, m leve nan mitan nwit lan, m t ap tiye tèt mwen. Si te gen klowòks anndan, m t ap tiye tèt mwen. M t ap bwè l. Kòman w t ap tiye tèt ou la? Wi. Kòman w t ap tiye tèt ou la? Kot pati w pa konprann nan la? Tande, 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 tande. M p ap konprann ou e m pa bezwen konprann ou. Kote pati w pa konprann nan? Paske ou pran m depi a 17 an nou ansanm. Si m te bezwen yon nèg ki pou mete fanm anfas mwen, m t ap pran yon moun ki nan laj mwen. Se sa yo m pa t vle. E sa k fè m te pran w. E lè m te pran w nan e pa lajan w te genyen ki te fè m pran w. Ou te poze kandidati sèt pou majistra. Men èske e pou sa m te avè w? Non. Bon. Madam Eva, kòman w ye la? Sabine, men parenn mwen, parenn men Sabine. Poukisa w di sa? Paske jodi a la pou tout pawòl pale, pou tout pawòl tranche, pou sa fini. Kisa k pral pale a? Kisa k pral pale? Pa gen anyen ki pral pale Eva. M pa gen anyen pou pale a Sabine non. Sabine lakay mwen, l ap fè frekan avè m, nòmalman, ou moun ou pa ka al sou teritwa moun, lè vini w ap manke moun nan dega. Pa gen gason k ap asepte sa. Men parenn mwen wè Sabine sanble yon moun ki byen nice, byen janti parenn. Se sa w panse. Men la, m mande l si l nice. Sa m fè w m derespekte w? An fransè. Bon, ok. An fransè. Madam Eva, e si ou vle pou mwen kòmanse a zen, m ap kraze. Paske mwen. Pa gen anyen pou di Eva la, Sabine. Pa gen anyen pou di Eva. W ap try pou mete m guilty. Ye, kounye w ban m matlòt, kounye a la talè la, fi an pral konnen m vini. Pral nan fè maji, li pral manje m, pa vre? On sèl pitit ou non m gen. Pa gen afè de maji moun nan pral manje w. Mwen menm mwen di w konsa ke m ap jere sa. Si m ap jere sa, pou yn fwa fè m konfyans mwen di w m ap jere sa. Chak jou w ap jere sa. Ebyen ok m ap jere sa. Mwen pa, mwen menm mwen di w ke W ap jere sa. Mwen te pale avè w deja, mwen di w Da, m pral lakay mwen ansanm avè w. Fè m konfyans, mwen pral lakay mwen ansanm avè w. Tout bagay ap pase tèt frèt. Dyòl loulous tout bagay ap pase tèt frèt. Fè m konprann. Men si m pa t konn ki moun moun nan te ye, oke, èske m te ka di w m pral lakay mwen ansanm avè l? An, ou pa pral mete fi sa anfas mwen? Poze w, li p ap anfas ou. L ap anfas mwen. Dayè se sè m ou ye. E nan menm kay nou prale. Non, cheri, se sè m ou ye. Ou pa matlòt li, se sè m ou ye. An, ou pral prezante fi an m se sè w? Men se sè li konn ou ye deja, ou pa matlòt li. Ameriken te pale, li te di fè yon bagay yo pa fout fè l. Lè nou menm ayisyen, fò nou fout ranje peyi nou. Ou pa wè, e pa anyen, nou sèl bagay nou fè vòlè, kraze, lè vin itilize moun tankou vin sou vin itilize m. Ou vin sou vin itilize m. Bon m gen enpresyon si ou t Ayiti tou, antank ameriken ou tap pi rèd ke kidnapè yo. Paske jès ou fè la, se jès kidnapè ou fè. Ooh sa Sa ameriken ye, ameriken m pa asepte nou pale ameriken. Listen, listen. Écoute Sabine, se kay parenn mwen ye, se li k peye kay la, se li k mèt kay la. Non m pa konn sa. Moun nan pa konprann sa non. Ok, ou gon fason ou ka pale ansanm avèk li. Or, gen de bagay ke li di, ou gen dwa pa menm ba yo enpòtans. Ok? Bebe ye vre. But parenn, li son fi. Ou sipoze respekte l, paske kò l se pou li. Li gen chwa si l vle kouche avè w, si l pa vle kouche avè w. But ou menm. Mwen vle viv avè w. Ou pa marye pou rezidans. Ou renmen madanm ou. Ou wè sa m di w la ankò, ou p ap konprann li non. M pa bezwen konprann. Ou p ap konprann li non. Men aprè yon katran, yon senkan, w ap konprann sa k pase a la. Fè tikè a pou mwen pou m al jwenn manman m. Ou pa, non, ou pa pral Sendomeng. Ban m paspò ap fèt, ou pral Ayiti. Se Ayiti ou vle ale, ou pral Ayiti. Bon, ou konn sa k pase? Bon, bagay sa a mwen menm, bon, m ap di w yon bagay. Tout sa m fè, ou dayè wè w di yon bagay talè a la, ki atire atansyon m, di m la ke ou manke pran klowòks, ou tiye tèt ou, sa vin montre m se yon timoun ou ye, bon se bagay ou pa konprann. Bon, konn sa k pase, ban m paspò a, m ap fè tikè pou ou pral Ayiti. Ou pral Ayiti, ou pral Sendomeng. Ou pral Ayiti, ou pral Ayiti, ou pral Ayiti, pa gen Sendomeng, ou pral Ayiti. Bon, fè son ou pral Ayiti. Alo, Jim. Ou di nou pral kay fi a? Bagay ki grav, ou nèg ou rann ou sèvis, ou di vin pran luggage li a, paske m met valiz luggage la deyò deja, luggage la pa vle ale, m di vin pran luggage la, luggage la, misye di degaje m. Ban m di w yon bagay byen. Billy panse m ke, Billy panse ke mwen se yonn nan fanm k ap bay goute yo, k ap separe yo. Kon wè i pale, i di konsa, Ò, menm jan w te separe, w te ba Jak la, ban m pati kinanm non. Ban m fè yon ti goute tou non. M ap vann kenèp.